Menm anvan bagay lanmò a, m te gentan konnen m t ap vin la. Paske m santi yon pouse pou anpil moun mwen konnen ki anba live la e ki gen pou vini anba live la. Alò, nou mande chak grenn moun ki la, rann nou yon sèvis. N ap mande moun yo, n ap kòmanse avèk 15 000 share. Nou vrèman lwen la. Nou vrèman, vrèman lwen. Nou salye tout moun ki la. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. Jodi a, bagay yo vrèman, vrèman, vrèman konplike. NBS ankò, sonje m di w nou gen lanmò. E sonje m di w tou nou gen detay pou nou ba ou. Nou pa ka kòmanse toutotan ke nou pa gen 15 000 share. Se sa nou toujou genyen. E chak tan nou live, pafwa nou gen 17. Ou menm ki la, se pi bon mwayen ou ka fè yon moun konnen travay la. Mwen menm se tann m ap tann nou la. Nou gen anpil bagay. Nou lwen. Annik fè yon gwoup. Tout moun ki la. Pataje. Lage l nan gwoup pou nou, pou nou ka gen 15 000 share. E pandan w ap fè nou gen 15 000 share, pandan w ap pataje a lòt moun ap vini pou yo pataje. Ou konprann? An nou fè sa, tanpri. Dò Dalancia ki di priye. Se pa yon aksidan ki fè moun sa yo ki la k ap di priye. Priye pou yo. Sa jodi a la, se yon bagay ki trè trè espesyal. Alò, se nou m ap tann, mwen menm m panse avèk nou, e m toujou vle byen pou nou. Nou menm ki renmen travay sa, nou menm ki sipòte travay sa. Se pa moun ki jis vin gade, men moun ki pa sèlman swiv, ki fè yon pati de travay sa. Alò, mezanmi, tout moun ki la, an nou ale rapid rapid la, an nou ale rapid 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 rapid. 15 000 share. Ann ale, mezanmi. Mèsi Jean Isaac Konnen ki di Bondye p ap kite m pou kont mwen. E mwen mande tout moun ki la yon senp sèvis, pataje live la pou nou. Wè nou pa mande 17 000 share, nou pa mande 20 000 share, nou just mande 15 000 share. 15 000 share pou kisa? Pou lòt moun ki konn gade nou, yo pa voye notifikasyon ba yo pou yo ka konnen ke nou live. An nou fè sa, nou ka fè l. Anpil kouri moto pou nou kote nou ye la. Anpil kouri moto pou nou vini kote nou ye la. Mwen bese tèt mwen byen ba pou tout moun ki salye. Gade yon ti manmi andeyò podyab. Nou lwen la NBS, nou lwen la. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. Bon m wè konbyen share nou gen la. Se bagay m konnen moun yo ka bay rapid rapid la. M jis di mèsi avèk chak grenn moun ki gen fòs kouraj pou yo ka pataje live sa pou yo lage l nan gwoup. E nou konnen gen anpil moun ki fè sakrifis, gen anpil moun ki fè sakrifis, ki fè sakrifis, ki nan travay e ki fon mwayen pou yo kouri moute pou yo pataje. Ke Bondye kapab beni nou. E m di nou mèsi pou sipò nou. Nou gen 8000. Nou gen 8000 e 700. An nou fè l rive mezanmi, an nou, pase mwen di sa. Sa mwen di a pa yon jwèt li ye. Se pa yon jwèt li ye, men sa se yon bagay ki, se yon live ki va espesyal an favè tout NBS yo. Tout moun ki konnen sipòte nou, tout moun ki gen yon pwoblèm pèsonèl, tout moun ki petèt ki ap gen yon, an nou di yon mòn, ou konprann, yon montaj, yon kalvè, ou konprann, de se de moun kapab gen yon lamè wouj devan yo. Se pa yon live ki jwèt, men se yon live ki serye. Alò, lè yon live, e pa tout live ke yon moun ap gen chans pou l gade. Live sa va yon live espesyal. Alò, mwen mande chak grenn moun ki la. Joseph Moli, mèsi anpil dèske w pataje l. Mwen vrèman kontan lè yon moun pataje live sa. Nou gen 9500. Ann ale NBS. Nou sèlman manke, sèlman nou manke sèlman 5500. An nou pataje l, an nou pataje l. E please, pataje pou nou, tout moun ki la. Please, even before you wrote a comment. Menm anvan, even before you write a comment, please share the live, please. Ann ale, mezanmi, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, mezanmi. Nou vrèman lwen la, mezanmi, nou lwen. Lè nou lwen konsa, nou fè de gwo deplasman, ba nou yon sipò. Ala bèl li bèl si tout 2700 moun ki la pataje live la. M pa mande yon pakèt moun, m pa mande 17, m pa mande 20 000, sèlman 15 000 share. Jis 15 000 share se pou lòt moun pa nou yo. Yo konprann, nou deja gen 9900, nou manke sèlman 5000 share. An nou fè l rive. An nou share live la, mezanmi. Tout moun yo, an nou share live la. Gade m ap gade. Mèsi anpil. Gon moun ki depi l moute li share live la. Gon moun ki depi l moute li menm li toujou share live la. Ou konprann? Gen moun depi l moute li toujou share live la. Alò, nou pa menm okipe nou de kantite moun nan. Men se 15 000 share pou yon lòt moun kapab konnen. Mèsi anpil Nerline Joseph ki lage l nan plizyè gwoup. Mèsi anpil. An nou pataje live la mezanmi, an nou pataje live la. Michela Dorvil, se pa mwen menm ki te voye zanmi an ba ou a, se vòlè k ap voye zanmi ba ou. Mezanmi, an nou pouse, an nou pouse mezanmi, an nou pouse. An nou pouse. An nou pouse. Nou kapab fè li, nou pa manke anpil moun. Chak grenn moun ki la, bonjou, bonswa. Gade pou wè mesye yo la, nou pran yon bèl bout wout. Mesye yo anwo a la. Ann ale mezanmi. Ann ale. Ann ale. Nou pa mande anpil non. Nou sèlman rete 3000 mezanmi. Nou sèlman rete 3000 share. Nou pa rete anpil. Sèlman 3000 sèlman nou rete. An nou pouse. Ann ale mezanmi, ann ale. Nou rete 3000, nou rete 3000 share sèlman. Tout 2800 moun ki la pataje live la pou nou paske se yon live ki vrèman e ki nesesite pou anpil moun anba live la. Ou konprann? Pou anpil moun anba live la. Alò nou fè deplasman. Nou di Jonathan Malbranche mèsi pou ann ale mezanmi nou prèt pou rive. Nou prèt pou rive. Sèlman 3 nou rete pou nou ka gen 15 lan. Ann ale mezanmi, ann ale mezanmi, tout moun ki la bonjou, bonswa. Aktyèlman la nou lwen, nou lwen. E n ap esplike w ke kiyès ki mouri, lè fini nou gen yon bagay serye pou ou. E an nou fè sa. M salye tout moun ki la, bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. Nenpòt moun ki avèk nou la, nou salye w. E nou bese byen ba pou nou kapab salye chak moun ki avèk nou la. E nou pa manke anpil, nou sèlman manke sèlman, m kwè nou sèlman manke 2000 chè. E alò nou mande chak grenn moun ki la pou kapab pataje. E nou rete, an nou. Nou salye tout moun ki a k ap gade nou. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. Nou ankouraje w tanpri pataje live sa pou nou. Nou mande w tanpri lage l nan gwoup pou nou. Gen moun ki moute ki konnen ke se sa pou yo fè. E pafwa lè w pataje live la se pa pou menm pou moun kounya. Se pou moun ki gen pou vini, moun ki gen pou pase lè yo pase sou Facebook yo wè li. Ou konprann? Nou rete sèlman 2000, nou gen 13000 chè, nou manke sèlman 2000 chè. So, ou konprann? Pou moun ki di jodi a pa gen anpil moun, mezanmi. Menm 500 moun ou gen, li anpil moun. M pa bezwen di w ou gen 2000 konbyen pou di l pa anpil moun. Ou konprann? Depi w wè w ka fè 2000, 3000 moun sou Facebook, menm 500 moun anpil moun. Mezanmi bonjou, bonswa, nou sèlman rete 2. Ou konprann? Ou konprann? Mwen tale, m ap vini wi. M ap vini. Hein? M te konnen ou pa t vini wi. Non, m ap vini. Ou mèt, m ap swiv ou kounya wi. Nou sèlman rete. E mezanmi nou mande moun yo la nou prèt pou rive, an nou fè ti jès la pou nou silvouplè. Nou prèt pou rive e nou genyen 13000 chè. Nou mande moun yo ki la, nou manke sèlman 2000 chè pou nou jwenn 15000 chè. Chak grenn moun ki la ki avèk nou. Jodi a la, jan nou di w la, nou gen yon lanmò, nou gen yon moun ki mouri. E m pral ba w tout detay kiyès ki mouri a e kisa nou menm nou gentan fè NBS, kisa nou gentan fè. Alò nou menm nou gentan fè afè nou. Ou konprann? Kote nou ye la, menm si pa t gen lanmò nou t ap toujou vini. Ou konprann? Alò nou rete sèlman, nou sèlman rete 1000 moun sèlman. Nou rete sèlman 1000 moun. Ou konprann? Nou rete sèlman 1000 moun. E 1000 moun sèlman nou rete. Nou salye tout moun ki anba live la. E mèsi anpil Montal. Diela, m renmen w anpil tou cheri. Mèsi pou ankourajman w. E aktyèlman la NBS, se Sodo nou ye. Se Sodo nou ye. Ou konprann? E se yon bagay espesyal pou ou menm. Gen bagay ou bezwen anpil moun ladann, gen bagay ou pa bezwen anpil moun. Gen bagay la ou bezwen 6000 konbyen moun, ou konprann, si l ka moute l bon. Men sa ki pi enpòtan jodi a la, se pa pou tout moun sa k pral fèt la la jodi a la. Ou konprann? Bon m wè moun ki konnen. Kiyès, m panse gen moun ki tèlman sou men yo nan travay mwen an. Lè yon moun mouri yo ka di w kiyès ki mouri a. Paske yo swiv nou tèlman. Nou manke sèlman 1000 moun. Sèlman 1000 moun. Ou konprann? Sèlman 1000 moun, mezanmi. Fè nou jwenn 1000 moun nan pou nou ka kòmanse kounye a la. Pataje pou nou silvouplè. Ou konprann? E travay la vrèman difisil. Men m pa rete sou difisil la non. M di Bondye mèsi pou fòs. M di Bondye mèsi pou de seri de moun ki fidèl, moun ki sensè, de seri de moun ki vrèman ankouraj, bay anpil ankourajman. Ankourajez, se sa? So, yon ti manmi an swe. Pa yon ti manmi swe. Manmi, ba lo. Sa w ap vann la? Se yon ti manmi an swe. Se manmi an swe podyab. Ban m yon ti pen m manje non, cheri. Hein? E pa pou ou k ap vann, e pa ou menm k ap vann yo? Non, si m pa p achte, ou ka fè m kado yon ti pen m manje, cheri. M ba l ou, m ba l ou. M ba l ou. Non, menm si se yon sèl, wi. Li mèt se yon moso. Bondye a beni w. Bondye a beni w, cheri. Ou di e pa pou ou li ye, cheri. Ou di e pa pou ou li ye. Ah, e ou le, ban m yon ti kal non. Epi m wè l cho. Kounye a sot nan boulanje a. Wi, ladan l cho. Vann ou pral vann yo? Enhen, m pral vann yo a kafe. A kafe? Sa pou demen maten? Enhen. Hum, an sa bon. Enhen. Sa ye. Oh, an, sa anlè a pa pou ou? Non, yo ban mwen lachè. Oh, sa, oh, men sa e pou ou li ye? Non, sa ban mwen e pou ou? Mèsi anpil, wi, manmi. Ou kanpe ou ban m ti pen an. M konnen ou pa kanpe, wi. Oh. Ban m wè. Kouman ou vann sa yo? La, demi an vann 15 dola. Demi an vann 15 dola? Li bay mwen, m ap achte nan men w. Ou ta renmen chache? Pa gen kalalou. Sa e kalalou? Men kote m sot achte la pou m di kalalou. Bi, bon m just wè. Ban m wè, ban m just wè sa ou. Demi pou 15 dola. Demi pou 15 dola? Demi pou 15. Demi pou 15? Wi, 15 dola. Si m te bagay li, m t ap ba w pou 10 dola, m t ap retire sa a konsa. W ap achte pou 15 dola? Non, non, m p ap achte pou 15 dola. Wè, gade yon cho. E plato a? E konbyen plato a vann? Plato a vann 30 dola. Non, sa, sa. 15 dola. 15 dola? Wi. Ok. Li pa wè non, 15 dola m vann li ni lakay mwen tou wi. Ni, konbyen w vann li? Wi. Ebyen, konbyen plato gen an total la? M pa vann li an detay, m pa vann an detay. Non, plato, konbyen plato gen nan sa? Hein? Pou 15 dola li ye. Plato a 15 dola? Demi pou 15. Ok, tout sa pou 30 dola? Pou 15 dola. M pa vòlò, 15 dola. Pou 15 dola, ok. Plato a vann 30 dola. Ok, ban m yon plato, ban m yon plato. Non, mete m klè, mete m klè. Anben, ok, e m ap pran 4 plato. Non, sa e demi an. Se sa 15 dola. Ok. Sa vann 30 dola. Sa fè 30 dola? Ou pa vòlè. Anben, m ap pran 3 konsa. Pou 90 dola. Pou 90 dola. Nou pa byen, non, pou 90. Li gou, li gou, li gou. Pen an gou anpil. Men non. M pran pou 3 konsa pou konbyen? 45. Anben. E 15 dola. 30 dola, 30 dola plato a vann. Yeah, tande manmi. 15, 30. Gade non, cheri. Ba, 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 ba. Gade manman. Fè mwen pousuiv. 15, 30, 45. Sa pou 45 dola. M pa ka konprann. Se 3 fwa 15, 45. Se 3 sa l ap achte cheri. Tande. Anben, ok, vann mwen sa. Ok, pou konbyen kòb sa ye, cheri? Pou konbyen kòb sa ye? 3. Meni, m ap moutre nou, sa pa ladan l. Sa pou 30 dola cheri, se mwen k pral vann li. Ok, ok. Li plato a vann 30 dola. Met youn sou li ankò. Si w met youn sou li ankò. Met yon bout konsa sou li ankò. Yon bout. Ah, kounya m konprann ou. Sa fè 45 dola. Pa e mwen sa achte, m al achte l. Sa fè 45. Wi, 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 an sa dola cheri, sa pa lou la. Sa fè 45 dola. Sa pa ladan. Sa pa ladan, kite l, kite l, kite l. Ok, ou mèt kite l la. Sa, men non, men non, men 45 dola. 45 dola, mete youn sou li. Mete pou 5 dola sou sa. Pou l ka fè 50. Ah, ok. Konsa. Sa e 6, wi. Wi, mete pou 5. Etire youn. A pye m sot nan boulanje, wi, pou 1000 la. A pye w sot nan boulanje a? Wi, a pye. Poukisa w pa peye moto? 50 dola. Kot sa m pote la pou m peye 50 dola? Epi 6 pitit nan men m pou m okipe. Tande, ou di kon ke kot sa pou bay la pou peye 50 dola? Ou di 6 pitit nan men w pou okipe? E kafe w fè lè maten? Kafe, desann mayo, desann mayo cheri, desann mayo, desann mayo. Kote m ap mete l? Hein? Kote m ap mete l? M ap vide kalalou a? Non. Anben m ap pran pou, men m ap pran pou 50 dola ankò. M ap fè w vann pen, m ap pran pou 50 dola. Ou kontan? Anben m pa ka fache, e pa m ba w goute. Wi e sa. Pase lè w ap vann moun nan grangou, ou di w sèvi moun nan. Ay nan legliz yo di nou sa. Dede, pen an bon, w pa pran ti bagay? Li bon wi Dede. M pa gen chache. Dede, li cho wi Dede, men. E pou wè, Dede. Goute pou wè. Oh! Ey, men bay, pot bay, pote bay, men. Pot bay manmi an mwen. Manmi, ou mèt ale. E, se, ou mèt. Non. M fè w kado l. Mèsi. Non. Ou mèt, se kado m fè w kado l. Paske m te mande w ban mwen. Ou mèt ale. M fè w kado l cheri. Poutèt m te mande w pen ou te ban mwen, ou mèt pran l. Se li k ap fè pwogram sa posib. Dunia Store, Loulou Ferdinand. Depi lè samdi, on moun ou bezwen kat, al nan Dunia Store a, w ap jwenn kat yo disponib, achte l. Ou konn poukisa m ba ou l la? Ou konn poukisa m ba ou m bon sèl? Se poutèt m te mande w pen ou te ban mwen. Menm lakay ou rive, moun grangou ba yo manje. Mèsi. Mèsi. Ok. Wi, chalè ap manje manmi an wi. NBS, ann antre non. Ann antre non pou nou wè si n ap gen sèvis. Mami, kote m volim nan? Mèsi cheri. Hein? Apa w gen 12 Dede? Pase isi non Dede. Eskize. Vin isi cheri. Wi, ou pa pase anndan, poukisa? Oh, oh, gade yon moun, m pa t wè moun sa menm. Woy, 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 gade yon moun, moun pa mwen, gade moun pa m. Mezanmi, sa k pase, sa k pase? E, kouman fanmi an ye? Tout trè byen. Dakò. Men dous la. Mwen dous la. Tonton, nou gen pen, nou gen pen? Gen pen. Men dous la, men dous la, mesye. Gen pen anndan. Sa e dous. Sa e wowoli? Wi, wowoli. Wowoli. Non, met kenbe. M ap pran, m ap pran talè. Dous. E lèt, non, jodi a m pa t fè lèt. Zoranj la. Ey, pran sa, vini isi, pou ka gen plis espas. An, lòt bò. La, enhen. Non, pa bezwen enkyete w, pa bezwen enkyete w. E ou mèt degaje w, ou mèt al pran l wi. M ap tann ou, degaje w. Pran tout afè w. E mezanmi, jodi a la nou, aktyèlman la nou Sodo. E moun nou Sodo. E n ap di moun yo konsa ke nou pèdi yon moun. Kiyès nou konnen ki mouri? Ti dam ki ou konnen ki Sodo a. Sa manman l te vin mande pou li, manman l t ap kriye a. E li mouri, e nou menm nou gentan ale lakay li, nou bay patisipasyon pa nou. E jan nou kapab, piti kou gwo, nou bay patisipasyon pa nou. E nou mande moun yo. M panse gen moun ki konprann. Kiyès ki wè kiyès ki mouri a? Dam m te poste dènye fwa ki t ap souri a, m t al wè a, e li menm ki mouri. E se li menm ki mouri. Se m gentan vini, se yon kote ki, sa se yon kote Sodo, men se yon lòt kote Sodo. Ou konprann? E nou wè kiyès NBS, nou wè kiyès m di nou ki mouri a? Depi yon moun nan Bondye, zanmi m, Bondye ap rajeni li. Nou wè kiyès ki mouri a? Enben se li menm ki mouri. E So, egal, ou menm ki la ou kapab pataje live la paske gon bagay ki espesyal ki pral fèt. Alò, m panse kiyès, nou wè kiyès ki mouri a NBS. An nou klè pou nou wè kiyès ki mouri a. Se patisipasyon pa nou nou gentan pote, nou fè tout sa nou kapab. E, ou konprann? E, m panse nou wè kiyès ki mouri a. Demwazèl, dènye fwa m te poste a, ki t ap souri, ki t ap souri a. M panse nou wè kiyès ki mouri a. Nou pa konnen, m ap eseye moutre yon ti enfòmasyon. Si w p ap swiv nou toutan, w p ap wè kiyès ki mouri a non, men gen moun ki swiv nou chak jou. Ou konprann? Si w pa swiv nou toutan, lè nou di yon bagay, ou p ap konn de kisa n ap pale a. Men gen moun ki konnen kiyès ki mouri a. Egal. Ki piti? Ok, men moun ki mouri a. NBS, kòman nou ye la? Aktyèlman la a, se Sodo nou ye. M pa konn si w sonje moun sa yo ke nou te ede. E jodi dimanch. Dimanch konbyen li la? Dimanch 7 novanm. Jodi a dimanch 7 novanm, nou fè yon moute Sodo. E nou vin wè moun sa yo pou n konn kòman yo ye. Konprann? Nou ka pa sonje. E nou ansanm avèk yo la pou di dam nan fè pwogrè kòb nou te ba li a. Li gen 2 chanm kay l ap fè dèyè a la ki li pran swen viv la. E demwazèl la ki te sòti Kanj. Men ni, sa ki a bagay blan, li te malad. Men ni li menm. Men ni menm. Se li menm ki mouri a. M pa konn si w sonje moun sa yo ke nou te ede. Non, mèt rete. Non, mèt kite l, mèt kite l, mèt vini. M ap jere sa talè, vini cheri. Nou wè ki SNBS, men ni. Men ni, li menm. Wi, Delta Julie. Mesye! Mesye! Ji gras Bondye. Se li menm ki mouri a. E nou mande moun yo ki la pou yo ka pataje live la. Mesye, ou konnen moman sa yon moman ki trè trè presye. E manmi, e rezon ki fè mwen vin kote w la. Wi. Ok. Manmi. Manmi. Rezon ki fè m vin kote w la, se paske se paske gen non sèlman tou, nou vini an, nou gen de se de ti pwoblèm. Wi. E jan nou di l la k ap trakase nou. Wi. Men, kote w sonje nou te fòt al priye a, dam sa mouri. Gon fomi la. Dam sa, li sòti. Dam sa mouri. E, ou konprann mesye? Dam sa mouri. Kounye a la, m te fè plan pou m te vin bò kote w la. Wi. Men sa n te fè, nou gentan pase, n ale lòt bò a. Wi. Nou bay sipò jan nou kapab, paske w konnen moun sa yo, lè yo mouri andeyò, se rapid rapid antèman. Se antèman rapid. Egal, nou pase lòt bò a. Men moman ki fè nou vini la, se pou yon bi byen detèmine. Mwen santi nou gen yon pouse, paske nou gen anpil moun nan moun ki ede nou yo k ap soufri. Yo vrèman ap soufri. E mwen santi yon pouse. Se yon bagay depi yè swa. Tankou, gen anpil moun ki gen pwoblèm pèsonèl, bagay k ap trakase yo. Nou gen yon dam la, fèt li se jodi a. Li rele Gelin Fanò, li gen pitit li ki fè yon aksidan grav maten an. Lòt bò a, wi. Lòt bò, enhen. Nou gen Aland Metellus, e ou konprann nou gen Joana Thomas tou, ki te pèdi pitit li. Li fèk sot pèdi manman l la tou. Ou konprann? Nou gen yon mesye la ki ap soufri, ki te pote sekou. Li gen fanmi l ki t ap soufri, but aktyèlman se granmè l. Nou gen fanmi, nou gen anpil moun. Paske mwen menm mwen di w k ap soufri. Sa vle di, depi maten, depi yè m te gentan konnen m ap vin la. Men lè m pran nouvèl lanmò a, m gentan al regle bagay la lanmò. Depi bò inè m te gentan Sodo. Sa vle di m al regle bagay lanmò a. Men Bondye te pouse m pou m vini jwenn ou, pou nou, pou chante. Pou m priye avè yo. Pou chante pou moun yo, bon chan kreyòl pou antre nan nanm yo, pou priye, paske nou konnen gen anpil moun ki la. NBS, si w se youn nan moun ki bezwen priyè, jis di sa. Live sa pa live pou lòt bagay, pakèt moun, pakèt view, men se yon live pou de seri de moun ki ap soufri. Moun ki gen pwoblèm. Moun ki gen pwoblèm. Moun ki gen seri de difikilte, tankou Alòt Mètelis, de seri de moun mwen konnen ke m pa konnen. Ou konprann? Alò, e nou vrèman tris, jan m di w la, dam nan mouri, bagay la tèlman ban m pwoblèm, maten an m konnen l. Men m di Bondye, m gentan, depi a inè m Sodo. M gentan fè yon jan m jere sa pou m jere. E emisyon sa, sa nou pral fè a la, se pou nou menm ki gen pwoblèm pèsonèl, nou menm k ap soufri, nou menm ki gen de seri de detrès. Ou konnen fasil lè nou nan lari a, lè n ap, tankou lè nou te deyò a la, ou wè nou t ap bay moun nan pen, nou bay manmi an kòb. Depi se bagay w ap bay nan lari a, w ap wè 4, 5, 6 mil, 7 mil, sa pa anyen. Men lè se moman priyè a, nou pa bezwen tankou yon pakèt view, men nou bezwen moun ki toujou la avèk nou yo pou Bondye kapab, e pase pou Bondye kapab e non sèlman beni yo men reponn priyè yo. E m te santi pouse depi yè swa, m di jodi a, live la m ap vin fè l la. Se pa live kote n ap vin mande kòb. Nou, ou te wè gen nenpòt 16, 17 moun ki t ap tann mwen yè. Si se bagay kòb m t ap regle, m t ap tounen. Non, m di non, m ap fè direksyon sa paske m santi gen anpil e travay la jwenn anpil pèsekisyon, men nou gen anpil moun nan NBS k ap soufri. Manmi, ba moun yo kèk bon chan kreyòl, e ou konprann li sòm, priye pou moun yo. Ou konprann? Li ka, depi ou prè, ou mèt ale. Mwen vle, m ta vle salye yo tou avan. Wi. E mwen salye NBS grandman nan moman sa, e sa fè m anpil lapèn nan kè m dèske sèvitè la e di mwen ke NBS gen kèk pwoblèm, e sa pa fè m kontan, paske m konnen pwoblèm yo, dèfwa lè yo vini yo trakase lespri w. Plis ou jwenn pwoblèm, se plis lespri w vin pa anpè. Alò se konsa m te bezwen salye nou, m te bezwen di nou bon kouraj, m te bezwen di nou ankouraje paske le pli souvan tou gen de lè ou konn gen kèk eprèv, se Bondye k konn bezwen li jwenn yon plas nan ou menm ki fè l ba ou pwoblèm nan pou w kapab antre nan lapriyè pou priye, pou fè l konnen ke se li menm Bondye a ou konnen ki egziste, ki fè tout bagay e ki ka fè tout bagay. E an konsekan, kòm nou konnen m renmen, m renmen sèvi ak moun ki aji fwa li nan nenpòt bagay Bondye. Depi se nan afè Bondye, m renmen moun nan aji fwa l. E alò, nan kondisyon sa, m pral chante pou ou, pou m kapab priye avè w, m ap ba w kèk bèl chan pou ankouraje ou, e pou remonte ou, kèk chan ki kapab ede ou, paske ou konnen byen lè ou nan pwoblèm, ou bezwen rekonfò. Kèlkeswa pwoblèm ke w genyen kounye a, ou pa bezwen rete panse, atriste, men fè kè w gen jwa. Olye de ou panse de pwoblèm nan, ou konprann, fè kè w gen jwa. E depi w gen jwa, Bondye ap antre, l ap reyalize rèv ou, tout sa w bezwen, tout ap reyalize. Ou konprann? Alò, bon, mwen pral chante pou ou la. M pral chante 8 kreyòl. M pral chante 8 kreyòl avè w. Mete w prè pou w kapab chante. Moun ki mete pran pito. Anben bon, m ap chante 5 kreyòl. Moun ki mete w an Jezi, yon konfyans ki san mezi. Yo kapab pap janm tonbe, delivrans yo asire, ak konfyans nou va mache, ak konfyans n ap triyonfe, ak konfyans jiska lafen, Bondye va louvri chemen. Ak konfyans nou va mache, kout ke kout pèsevere. Jezikri fè nou pwomès, li ak nou nan tout detrès. Ak konfyans nou va mache, ak konfyans n ap triyonfe, ak konfyans jiska lafen. Bondye va louvri chemen. Kounye a, m pral chante 8 kreyòl avèk ou toujou. Mwen ta swete ke ou aji fwa ou. Konfyans nan, se fwa ou pou ajite nan Bondye. Depi ou wè fwa ou ajite, ou asire sou moun ki fè syèl la ak tè a, epi ou gentan nan lafwa. Paske ou wè, ou konstate ke gen yon chèf siprèm ki fè tout bagay sa yo, e alò kòmanse aji fwa ou. San Sovè, san Bondye, sa ou va fè? Tout moun gen pou mouri, sa ou va fè? Lè jou pa ou a la rive, kòman pla ou prale? Si ou pa gen Jezi, sa ou va fè? Ou menm k ap ri tout tan, sa ou va fè? Jou sa ou va tousèl, sa ou va fè? Si lè lanmò vini, ou pa t pare. Si lè lanmò vini, ou pa pare. Ki sa w te gen pou pran, sa ou va fè? Èske w gen yon kote pou w al kache? Lè Bondye rele ou, sa ou va fè? Nou tout granmoun, timoun, jèn jan, jèn fi, moun ki renmen peche, sa ou va fè? Moun ki renmen bon Jezi, al jwenn Bondye. Li se yon bon papa, li sove yo. Lanmò pa fè yo pè, Jezi ak yo. Li kache yo nan bwa l, li sove yo. M ta renmen w di m si w pa remake fwa w kòmanse vini. M ta renmen w di m kòman w santi w. Si w pa renmen, si w pa kòmanse wè ou gon chè de poul ki panse sou kreyatè nou an, ki mèt nou an. Kounye a, m pral chante 10 kreyòl ki di tout bonè, tout bonè mwen nan Jezikri, Kris pou mwen, Kris pou mwen. Se 10 kreyòl. Tout bonè mwen nan Jezikri, Kris pou mwen, Kris pou mwen. San Jezi mwen pa gen lavi, Kris pou mwen. Se li ki wa, li se sovè. Se li menm tou ki bon doktè m, si l pa te la, sa mwen ta fè? Kris pou mwen, Kris pou mwen, Kris pou mwen, Kris pou mwen. Kite zòt batay pou lajan. Kite zòt batay pou lajan. Kris pou mwen, Kris pou mwen. Mwen m gen kichòy pi konsekan. Kris pou mwen. Si ou ban m rad avèk bijou, si ou fè m rich nan yon sèl jou, tout sa se pa anyen toujou. Kris pou mwen, Kris pou mwen, alelouya, Kris pou mwen, Kris pou mwen. Nan sante kou nan maladi, Kris pou mwen, Kris pou mwen. Lè kè m kontan, lè m ap soufri, Kris pou mwen. Lè tan m rive pou mwen mouri, kite tout bagay nan lavi. Mwen p ap kriye, mwen p ap kouri. Kris pou mwen, Kris pou mwen, alelouya, Kris pou mwen, Kris pou mwen, gloire à Dieu, Kris pou mwen, Kris pou mwen, mèsi Senyè, Kris pou mwen, Kris pou mwen. E kounye a, m pral fè yon dènye chan kreyòl pou ou. Aprè, m pral li yon sòm, epi m pral chante, m pral fè yon priyè pou ou. Si w vle chante yon chan kreyòl de tèt ou vle konnen, ou mèt chante l wi. Si se yon bagay ou vle, wi, wi, ou pa bezwen sa. Depi se yon bagay ou konnen w de tèt ou pi alèz, ou mèt chante l wi. Wi, wi. Poukisa w ap kriye? Poukisa w ap kriye? Bondye a pi wo pase Li fè lanmè, li fann lanmè an de. Li fè wout pou pèp li pase. Poukisa w ap kriye? Bondye a pi wo pase l. Li fann lanmè an de. Li fè wout bay pèp li pase. Jeriko devan nan. Li pa pi wo ke Bondye. Pwoblèm maladi ou genyen an, li pa pi wo ke Bondye. Poukisa w ap kriye? Li pa pi wo ke Bondye. Li fann lanmè an de. Li fè wout pou pèp la pase. Jeriko devan nan. Li pa pi wo ke Bondye. Jeriko k ap twouble w la. Li pa pi wo ke Bondye. Li fann lanmè an de. Li fè wout bay pèp li pase. Li fann lanmè an de. Li fè wout pou pèp li pase. Jeriko devan nan. Li pa pi wo ke Bondye. Pwoblèm ke ou genyen an, li pa pi wo ke Bondye. Li fann lanmè an de. Li fè wout bay pèp li pase. Poukisa w ap kriye? Li pa pi wo ke Bondye. Poukisa w ap kriye? Li pa pi wo ke Bondye. Kote, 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 sa Bondye pa ka fè a. Kote, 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 sa Bondye pa ka fè a. Jeriko devan nan, li pa pi wo ke Bondye. Jeriko devan nan, li pa pi wo ke Bondye. Jeriko devan nan. Maladi a se yon Jeriko. Pwoblèm nan se yon Jeriko. Soufrans la w ap soufri a, pwoblèm ke w gen an, detrès la, se yon Jeriko. Aranje w pou w kapab pran gras Bondye, paske Bondye vle wetire w nan pwoblèm ke w ye a. Jeriko devan nan, li pa pi wo ke Bondye. Poukisa w ap kriye? Li pa pi wo ke Bondye, poukisa w ap kriye? Li pa pi wo ke Bondye, poukisa w tripote? Li pa pi wo ke Bondye, pouki w ap maltrete kò w? Li pa pi wo ke Bondye, Jeriko devan nan. Li pa pi wo ke Bondye, Jeriko k ap twouble w la, li pa pi wo ke Bondye. M ta renmen w pale avè m pou di m kòman w santi kè w, kòman w santi fwa w, si w santi w ap vini o si w santi ou ret nan menm enstan, menm kont kote a. M ta renmen w fè yon ti pale avè m tou piti pou di m sèlman èske w santi fwa w vle vin nan ou menm, paske depi fwa w vin nan ou menm, w ap di montay sa sot tonbe, l ap tonbe. Se lafwa ki fè tout mirak. Se lafwa ki ouvri tout pòt. Se lafwa ki rete tout tanpèt. Se lafwa ki kraze tout ènmi. Depi w aji fwa w tout bon, kounye a avèk mwen, ede m, ede m, fè m, fè m santi w avèk 4 chan, si w santi w nan ou menm. Epi m pral priye avè w, m ap chante yon chan de tèt. Wi, jan m di w la, mèt tou chante chan w pi alèz. Depi se chan w konnen de tèt ou vle chante, ou mèt chante. E kounye a, m pral priye ansanm avè w, men nou te sonje nan tan lontan, disip lontan yo te konn priye rèd. Men pami yo, te gen Dànyèl, ki te nan fòs lyon an, nou tounen te gen, nou te gen Dànyèl, epi nou te genyen Eli. Èske w konprann byen Eli? Pwofèt sa yo, se pwofèt vi yo, manje yo se te lapriyè. Èske w konprann? Manje yo se te lapriyè. Anbyen, yo te jwenn jistis, Bondye te regle afè yo. An nou chante chan sa pou nou ka priye. E pwofèt lontan yo te konn priye. Nan Labib nou jwenn moun ki te konn priye. Pami yo nou jwenn Dànyèl epi Moyiz. Nan 1 Tesalonisyen chapit 5 vèsè 17, pwofèt la di nou priye tout tan. Men wi mwen kache, men wi mwen kache, m ape mande Sovè m pou li dirije mwen. Men wi mwen kache, men wi mwen kache, mwen kache yon kote m ap priye. Nan Labib nou jwenn moun ki te konn priye. Pami yo nou jwenn Moyiz epi Dànyèl. Nan 1 Tesalonisyen chapit 5 vèsè 17, pwofèt la di nou priye tout tan, nou priye. Men wi mwen kache, men wi mwen kache, m ape mande Sovè m pou l ka dirije mwen. Men wi mwen kache, men wi mwen kache, mwen m kache yon kote m ap priye. Chak fwa mwen fin lapriyè, mwen vin pi fò, paske Sentespri Bondye pale nan kè m. Kite m di w kisa m te fè. E kè mwen va beni. Mwen te jwenn yon kote m t al priye. Men wi mwen kache, men wi mwen kache, m ape mande Sovè m pou l ka dirije mwen. Men wi mwen kache, men wi mwen kache, mwen kache yon kote m ap priye. E chak fwa mwen fin lapriyè, mwen vin pi fèm, paske Sentespri Bondye pale nan kè m. Kite m di w kisa mwen fè, e nanm mwen va beni. Mwen te jwenn yon kote m al priye. Men wi mwen kache, men wi mwen kache, m ape mande Sovè m pou l ka dirije mwen. Men wi mwen kache, men wi mwen kache, mwen m kache yon kote pou m priye. Kounye a, nou gen yon, nou te gen yon kondisyon, mwen pral fè yon priyè pou ou, e mete w prè. Kondisyon m te gen ansanm avè w, m ta pral fè yon priyè pou ou, m te di w m pral li yon som, m pral mande Bondye padon pou peche mwen avan, epi m ap antre nan priyè avè w. Men, lè m rive nan priyè a, m ta renmen pou m jwenn ou fò djanm. M ta renmen pou m jwenn ou se yon moun ki konnen si w di montay la deplase, epi ou asire, ou wè nan je w, ou gentan wè montay la tonbe. M ta renmen si antanke m ap priye avè w la pou ta gon fwa, pandan ke ou gon maladi, ou konnen moun nan malad grav, epi pou w gon fwa ki di ket moun nan geri kounye a. Tèlman fwa fò sou ou pou l di moun nan geri kounye a. Se sa m ta renmen pou w gon fwa fèm nan priyè m pral fè ansanm avèk ou a. M ta renmen pou ou menm ki gen yon montay, yon pwoblèm k ap trakase w, swa pwoblèm travay, ou pwoblèm razè, ou pwoblèm maladi, ou pwoblèm pèsekisyon, m ta renmen pou le menm enstan m kòmanse priye a ou menm pou gen yon fwa ki djanpe, ki fèm, ki tankou yon gwo bout fè k kanpe nan yon gran tèren di, ki byen asire, pou fwa w tèlman fò, pou w kwè ke kounye a menm, travay ou a w gentan jwenn li, kounye a menm, maladi w la w te gen an l geri, kounye a menm, pwoblèm k ap trakase lespri w la, si se nan tèt ou, ou pot li pwoblèm nan pote w, w ap kenbe tèt ou la konsa nan fon w, epi si se nan kè w, w ap kenbe pwoblèm ou la, si tankou pwoblèm nan e sou po w li ye, w ap kenbe kò men w sou po w. Konprann? Si se razè w razè, w ap met de men w nan pwòch ou. Epi si se yon travay ou bezwen, w ap sèlman leve men w anlè, w ap di w bezwen yon travay. Antan mwen m ap priye nan mwen menm ou menm w ap priye nan kè w, w ap di sa w bezwen an. Se sa m ta bezwen ki pou rive, paske si w pa gen fwa, e sa m bezwen an, li p ap reyalize. Sòm 51. M pral li Sòm 51 avè w. Au chef des chants, psaume de David, lorsque Nathan le prophète vint à lui, après que David fut allé vers Bathsheba. Ô Dieu, aie pitié de moi, dans ta bonté, selon ta grande miséricorde. Efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et que j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion. Bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Amen. Jan peche m yo miltipliye, mwen mande ou gras, Senyè. Peche m kanpe adwat agoch, mwen mande ou gras, Senyè. Gras, gras, padon, Senyè. Gras, gras, padone mwen. Gras, gras, pou fot mwen yo, mwen rekonèt peche mwen. Adiltè, vòl ak mechanste, yo fini miltipliye. Bouch mwen pa jamè fatige pou mwen fè lamedizans. Gras, gras, padon, Senyè, gras, gras, padone mwen. Gras, gras, pou fot mwen yo, mwen rekonèt peche m yo. Padone mwen, o Dye damou, mwen mande ou gras, Senyè. Bouch mwen pale sa zye mwen pa wè, mwen mande ou gras, Senyè. Gras, gras, padon, Senyè. Gras, gras, padone mwen. Gras, gras, pou fot mwen yo, mwen rekonèt peche m yo. Pye mwen pa jamè fatige pou mwen mache fè lemal. Zòrèy mwen toujou atantif pou mwen fè lamedizans. Gras, gras, padon, Senyè. Gras, gras, padone mwen. Gras, gras, pou fot mwen yo. Mwen rekonèt peche mwen. Mwen rekonèt peche mwen. Mwen rekonèt peche mwen. Kounye a, nou pral priye, kòm m te di nou, mete nou a la dispozisyon. Gloire au Père, gloire au Fils, gloire au Saint-Esprit de Dieu. Merci Seigneur, éternel roi, berger fidèle, secours. À la ou grand Seigneur, à la ou merveilleux Seigneur. Oh, ou menm ki Dieu de toute puissance, ou menm ki Dieu de tout pouvwa, ou menm ki gen tout otorite, ou menm ki Dieu de majesté, ou menm Seigneur ki gen tout onè, m onore w Seigneur, m sa, anfen, m salmodye w nan moman sa, Papa, m mayifye non w, m glorifye non w, m egzalte non w, Seigneur, m loure non w, Papa. dèske nan amou w, nan bonte w, o Dye, m te konnen, m te gen konesans nan ou menm, dèske se ou menm ki mèt mwen, se ou menm ki konn tout kou, tout wout ke m dwe pase, se ou menm ki konn tout sa ke m bezwen pou m mande w li, pou w annik prè pou w akòde m. Ala ou gran Senyè, ala ou mèveye Senyè, m beni non w nan moman sa, m rann ou omaj Papa, m loure w, chapo ba pou ou Senyè, Felisitasyon pou ou mon Dieu, action de grâce pou ou papa, louranj a toi la trinite, louranj a toi la trinite, louranj a toi la trinite. Nan moman sa Senyè, avèk padon peche m, avèk omaj ke m pote pou ou, m pral fè w kèk demand ke ki kapab itil e fami NBS ki te ede m, chè Senyè. Silvouplè papa, mete orèj ou an ekout pou tande priyè ke m ap leve pou chak grenn NBS ki an bezwen nan moman sa, Senyè. Wa dè wa, bèje fidèl, men m leve, Senyè, wa dè wa, ti wa devan w kounye a. Ou menm ki Dye vivan, Dye kapab, Dye vanyan, Dye k pa konn pèdi nan batay, Dye ki gran, Dye ki fò, Dye ki fò nan tout konba. M mande w pou w ba l on fòs de nouvo. M mande w pou w lonje men w sou ti wa kounye a, kote l ye a. Ke men w lonje sou ti wa kounye a ak 2 pitit fi li, ak madanm ni, avèk reskonsablite lav ke li genyen, ke men w tonbe sou lav li kounye a, ke benediksyon w jwenn li ak tout e Senyè Dye e konpatriyòt li, kon tout ak tout zanmi ni, ak tout o Dye kon o konkibinaj li, kon tout moun ke ki apatyen de li menm, ke gras ou jwenn ni kounye a, ke w touche l Senyè, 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 fè l santi prezans ou kounye a. Wa dè wa, Senyè dè senyè, men m leve ba ou kounye a, gwoupman bon samariten, kote Senyè, ou konnen yo nan chak kwen peyi a, ou konnen yo nan chak branch fanmi, ou konnen yo nan chak andwa yo abite. M mande w Senyè, kote yo ye a, ale kote yo, touche yo, touche yo, ke kouran w ki konn delivre a antre nan sa k bezwen delivre. Ke kouran w antre nan sa k bezwen travay la. Ke kouran w antre nan sa k malad la. Ke kouran w antre nan sa k gen pwoblèm tèt, anfen, ki pa pòte l nan tèt la. Ke kouran w mache nan yo menm, Senyè. Ke prezans ou, asistans ou rankontre yo kounye a, o non de Jezi. Ke pouvwa w, Senyè, reyalize rèv yo. Ke pouvwa w fè yo satisfè de panse yo, de ideyal yo, de sa yo genyen k ap trakase yo. O non de Jezi, m pran otorite sou kenpòt pwoblèm ki depase, ki rantre nan yo menm. Ke o non de Jezi, ke pwoblèm sa a anatèm. Kanswa pwoblèm nan, pwoblèm de maladi, pwoblèm de travay, pwoblèm de pèsekisyon, pwoblèm de pa gen lajan, pwoblèm de pa gen aktivite, tout anatèm o non de Jezi. Viktwa anviwone yo kounye a menm. Viktwa fè yon bwèl sou tèt yo kounye a. Viktwa fè baton pou yo kanpe, pou yo kraze tout espès d'ennui, tout espès de pèsekisyon, tout espès de maladi, tout espès de mankman ke yo kapab genyen. O non de Jezi. E kounye a Senyè, mwen leve chak grenn NBS devan ou. Ou konnen yo nan chak kwen de peyi ke yo ye. Ou konnen yo nan chak zòn kote yo ye. Ou konnen yo nan chak andwa kote yo abite. Ou konnen yo nan peyi Frans, ou konnen yo nan Venezuela, ou konnen yo nan. Kanada, ou konnen yo, Senyè, nan Gwadloup, ou konnen yo nan Miami, ou konnen yo nan New York, ou konnen yo, Senyè Dye, nan kenpòt kote ke yo te kapab ye. Mwen m ka pa kapab sonje non peyi yo, men yo menm, ou menm ou konnen peyi yo kote yo ye. Ke gras ou, ke pisans ou, ke otorite ou, ke egzèsis ou jwenn yo kounye a. Egzèsis ou jwenn yo kounye a. Ke men ou plonje nan pwòch yo k pa gen lajan. Ke men w plonje sou tèt yo kote yo ap fatige nan lespri yo. Ke men w plonje, Senyè Etènèl Wa. Ke men w plonje nan komès yo, si komès yo ap mal mache. Ke men w plonje sou kenpòt e rèv ke yo genyen ki pa ka reyalize. Ke rèv la reyalize kounye a. O non de Jezi. Kounye a, o non de Jezi. Ke rèv la reyalize kounye a. M rekòmande e ke pwoblèm k anpeche ke rèv yo reyalize a tonbe atè, disparèt, epi yo menm yo kanpe anlè avèk pwojè ke yo genyen an. Viktwa an kouwone yo, l fè viwonn yo. Ke yo gen pouvwa, yo gen otorite, yo gen pwisans pou yo kapab fè sa yo vle, pou yo ale kote yo vle, pou yo reyisi nan sa yo bezwen. O non de Jezi. Chè papa, m konte sou ou. E sa k lopital yo kounye a? E sa k malad yo kounye a? E sa k ap soufri yo kounye a? Jezi, antre nan lopital lakay yo kote yo ye kounye a, chè papa. Ale fè yon gerizon pou yo. Sa yo ki malad nan kè, sa yo ki gen tansyon, sa yo ki gen kowona, sa yo ki genyen e senyò grip, sa yo ki gen refwadisman, sa yo ki gen fyèv, sa yo ki gen kenpòt maladi yo te ka ap soufri. Kounye a chè papa, al fè yon gras pou yo. Al opere yon pwodij pou yo. Al opere yon mirak pou yo. Al fè yon travay nan lopital yo. Demen si Dye ve yo menm lè yo lè yo wè sa pou yo al temwanye grandè w kouman ou gran Senyè kòman ou mèveye Senyè kòman ou konn fè mirak Senyè m konte sou ou wi papa m konte sou ou m konte sou ou e kounye a Jezi men m leve sa yo ki pa gen la ki pa gen lafwa nan ou menm ki deyò a ki nan mond lan Sa yo k pa konnen, ki pa panse ki sa w ka fè, ki pa konnen ki moun ou ye, ebyen m leve yo devan w kounye a. Ou menm ki Dye Toupwisan, chache nanm yo, pran nanm yo, resevwa nanm yo, akeyi nanm yo, pou yo kapab vin sèvitè w, pou yo vin sèvant ou, pou w kapab kontinye travay pou yo, epi fè wout pou yo tou, pou yo pase, pou yo kapab jwenn pòtinite pou yo ale avè w, Senyè. M konte sou ou wi papa, ke sa fèt o non de Jezi. Ke tout sa m mande w yo fèt o non de Jezi. Ke tout fèt o non de Jezi. Ke tout demann ke m mande w yo, ke tout reyalize o non de Jezi. Chè Pè, m konte sou ou wi Senyè. Fè sa wi papa. Fè sa pou mwen wi Bondye. Fè sa wi chè papa. E frè Mackenson. Sa w ap fè pou li Senyè. Kounye a menm, men frè Mackenson, m toujou ap leve l devan w. Chè Pè, kisa w ap fè pou li kounye a menm, men m leve l devan w, piske li kwè nan ou menm, piske li konnen kisa w ka fè. E èske enpas ke l genyen, ou p ap ka wetire l pou li, Senyè? Kounye a menm, souple, silvouplè, wetire enpas li non. Wetire enpas li non Senyè. Wetire enpas li non. Ba l viktwa non. Kouwone l non avèk glwa. Ka ideyal mwen m ta vle Senyè pou se ta pitit gason w pou l ta ye. Se la ideyal mwen. Fè l pitit gason w non. Resevwa l non. Men m leve l ba ou wi pè. M konte sou ou wi. Mwen menm m pa kapab, men ou kapab. Ou wè lèv li ap fè, se yonn ki kòlabore a travay ou Senyè. Ou wè lèv li ap fè, se bagay ki kòlabore a travay ou. Ou pa ta renmen n sosye w, chè Senyè. Ou pa ta renmen fè l sosye w. Ou pa ta renmen fè l akòlad ou. Ou pa ta renmen fè l zanmi w. Ebyen, chè Pè, m ap tann sa nan men w. M krè w ka fè sa konsa. Ou ka aplani santye l. Ou ka ouvri pòt yo byen laj. Ou ka elve, Senyè, lento yo on fason pou l kapab vrèman jwenn antre e sòti, pou l kapab e reyisi nan fason sa. Ebyen, m leve monnonk li, m leve fanmi ni, m leve e moun k ap sèvi avèk li, ki ankadre li, ki ankonpanye li, m leve yo devan w. Pran swen yo, gade yo, kache yo, double yo tou. Senyè, kenbe yo, mache avèk yo, akòlad yo. Senyè, m leve l devan w, o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Mèsi, o Senyè. Mèsi, o Senyè, pou tout sa w fè pou mwen yo. Mèsi pou tout sa m mande w yo, w ap fè yo a. Mèsi, Papa, pou tout sa m mande w yo. Mèsi pou tout sa m adrese avè w yo, w ap reyalize yo pou mwen an. Mèsi, mèsi, mèsi. Bon chan fransè. Ton nom soit à jamais béni, Dieu d'amour, Dieu d'amour. Merci pour ton don infini. Dieu d'amour, Dieu d'amour, l'amour rayonnait sur ta face. Librement tu veux faire grâce pour tout ton cœur a de la place. Dieu d'amour, Dieu d'amour, ton rôle d'angoisse est rempli. Ô Sauveur, ô Sauveur, par ta mort tout est accompli. Ô Sauveur, ô Sauveur, plus dévoué qu'un tendre frère, prenant sur toi notre misère, tu nous ramènes à ton Père. Ô Sauveur, ô Sauveur, qui voudrait s'éloigner de toi à jamais, à jamais, et demeurer sans Dieu. Sans toi, à jamais, à jamais. Acceptons tous ce don suprême. Prenons à celui qui nous aime, son salut restera le même. À jamais, à jamais. Fini. E aktyèlman la, nou salye tout moun ki avèk nou ankò. E se toujou yon plezi pou nou ansanm avèk manmi sa w ap gade a. Ou menm ki pa konnen manmi w ap gade a la, se yon lè nou te vini Sodo. E pandan nou vini Sodo, e pandan nou vini Sodo, ou konnen nou ede plizyè kote. E pandan nou vini Sodo, e nou fè yon, n ap mache. Pandan nou te mache, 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 anpi nou vin kwaze manmi sa. Anpi n ap pale ansanm avèk manmi an. Anpi se konsa ke nou vin aprann ke e se pou kont li li ye. Epi li te gen yon kay kote l te rete. Kay kote l te rete a. E bon, li pa t kay vrèman. Ou konprann? Nou vin kraze, kraze. E nou vin konstwi. E se moun yo ankò ki te sipòte. Petèt gen anpil moun sa yo ankò ki ka e p ap gade la. Paske nou vin, nou gen anpil nouvo fanatik. E nou gen moun sa yo tou ki avèk nou tou. Ebyen nou te konstwi yon chanm kay pou manmi an. E lè sa nou te inogire, e nou te bay anpil moun manje. Lè sa live la te rive m kwè 11.000 moun. Jou inogirasyon sa. E sa w ap gade a, se zèv e nou menm ki gen bon kè. Anpil moun pafwa ki moute nan live la, pafwa ki pa konprann, yo panse ke gen yon bagay ki enposib, pa gen anyen ki enposib avèk Bondye. Sa fè jodi a m pa t pran tan pou m te sòti nan lari, m te di ke m santi gen anpil moun k ap soufri. Ou konprann, gen anpil moun k ap soufri. M di m ap vini Sodo. Sa k fè m ka vini, se paske nou te plante. E nou plante, se sa k fè ke nou kapab rekòlte. Ou konprann? E se travay la anpil moun e pa konprann ke manmi sa se yon zouti. E gen anpil moun k ap soufri. E nou gen anpil moun k ap soufri. E gen anpil moun k ap soufri. Se la m toujou vini. M sonje ke lè Stacy, e lè Stacy te malad la, se la m te vini. Walland Metellus, se la m vini. Gerana Thomas, se la m vini. Pafwa, nou gen yon gwoup ki fè jèn, ki fè jèn pou nou menm. Nou pa menm konnen menm. Lè w wè yon moun malad, moun nan fè m konnen. Si m pa konnen, m pa konnen. Se la nou vini pou ou menm. Se la nou vini. Sa vle di m vle fè w konnen ke e fondasyon nou se priyè. Ou konprann? E manmi sa w ap gade a la, Bondye fè anpil wout pou li. E gen anpil mirak ki fèt. Se yon manmi jan m di w la, ki la, bon, depi lè m te konnen nan, fò ta di mwen l vin pi jèn. Alò mwen vle fè moun yo konnen ke e Alard Metellus, plizyè moun, lè yo nan pwoblèm, se la m vini. Manmi a gen de se de moun ki met ansanm avèk li. E, ou konprann? Jounen jodi a, si m vle reyini 5, 6 moun la, moun ke nou te ede, moun nou konnen ke ki renmen priye, epi nou fè al, nou voye yo al Lamontay, nou fè yo priye, se sa nou kwè. Konprann? Nou fè yo jene, e pa pou di fè yo menm tou, nou prezante yo lis la, pafwa nou vini menm an pèsòn. Paske gen de se de moun ki sipòte w, gen de se de moun ki avèk ou. Lè moun nan nan soufrans, fò w ka al yon kote. Fò w ka al yon kote, menm jan lè yon moun gen pwoblèm, li kouri kay bòkò. Ou konprann? Lè moun nan gen pwoblèm, e li kouri tcheke yon moun al yon kote, sòti avè l pou al wè sa k genyen. Men nou menm lè nou gen yon pwoblèm, nou pa sòti pou n al wè sa k genyen non. Nou vini. Se menm zèv la ankò. Ou konprann? Se menm zèv la ankò. E egal, petèt ke ka gen nou menm ki pa t konnen, men gen anpil moun ki konn manmi sa. Se yon manmi ki vrèman, vrèman rete sou jenou l, jan nou di la, li gen don sa. Ou konprann? Lè w tande l ap pale, fò w santi ke Sentespri Bondye. Ou konprann? Yon kote l vin pi jèn. Petèt ke si nou pa t bati kay sa pou li, konstwi kay sa pou li, ou konprann? Nou gen pou nou ranje Kanal Plis la pou li, nou gen pou nou repentire kay la. Ban m fè yon ti moutre w. M fè yon ti moutre w. E, ou mèt tann mwen. E sa w ap gade a la. E sa w ap gade a la, sa se mesye yo ki la. Mesye yo ki la, Mèt Sodo. Ou konprann? E so, li ba nou aksè pou nou kapab, li ba nou aksè pou nou ka rantre anndan kay la. E si w vle gade la, ou konprann? Vle gade la. E sètènman m gen pou m repentire kay la ankò. E se sa nou te fè. Ou konprann? Ou ka wè. Sèlman li bezwen repentire. W ap gade. Wè li wè NBS la. Ou konprann? So, egal se konsa. W ap gade sa. Sa se kay nou te konstwi. E nan Sodo nou ye la. E Sodo nou ye la. Ou konprann? Sa vle di, sèlman nou gen pou nou repentire. Gen pou nou repentire. Ou konprann? Gen pou nou repentire, m pa konn si w wè. Si w wè, di m ou wè. Alò, konnen pye bwa yo devan ni. W ap gade la, wè. Egalanm. Se, apre sa nou mande yon moun ki gen yon pwoblèm pèsonèl, ki yon bagay k ap trakase w. Alò mwen menm, m ka di kèk nan moun mwen konnen, m ka di w Joana Thomas, paske se li, li di m sa, ou konprann? M ka di w Alòd Metellus, m ka di w Gelin Fanò k ap fete jodi a. M ka di w anpil e lòt moun, men m konnen ke gen plis nan nou menm ki la, ki sipòte chak jou. Sa sèlman ou vle fè, ou ka sèlman ekri, ekri non w pa lafwa. Jis ekri non w. Si w gen yon pwoblèm pèsonèl, jis ekri non w. Tande? Si w vle ekri non fanmi w, jis ekri non w. Se pa pou w di se sa k ap fèt non. Se jis yon sin pou w fè. Egal, m pral fè manmi an fè yon priyè pou ou ankò, jan nou di w, dam sa. Menm anvan lè n te vin ede l, li te wè sa nan revelasyon. Ou konprann? Li te gentan wè sa nan revelasyon. Moun ki sonje yo. Li te wè l nan revelasyon. Ou konprann? Egal nou vini vre, si w wè kote l t ap dòmi. Ou konprann? Men nou kraze li, sa w ap gade a la, e nou meble li, fè tout bagay. Ou konprann? Sa se sodo, nèt sodo nou ye la. Jan m di w la, gen moun ki ka konn travay sa, gen moun ki ka pa konnen l. Paske jan nou di w gen anpil moun ki te avèk nou, pou yon rezon pou yon lòt, yo pa avè nou ankò. Men, nou gen anpil moun ki te avèk nou, ki toujou ret avèk nou. Ou konprann? Men, se te yon gwo jou lè m te inogire a. Te gen yon pakèt moun la. M okipe baz. Ou konprann? Nou la. Sa k gen baz? Sa k gen? Non, ou mèt vini sa w ap di a, pase sa w ap di moun yo la. M pa di m ni aprè non. Yon jèn gason ki vin, l ap di yon bagay la. E ankò, nou mande moun ki la yo, jis fè l pa lafwa. E m konnen gen yon moun mwen te pale avè li ki gen fanmi ni bagay kowona. Mwen jis vin la, se pou kèk moun mwen konnen ki enterese. Jis ekri non w. Ou konprann? Se pa mwen ki pral fè l, m pa ka fè anyen. Se, ou wè lè w konn yon bagay, ou konn yon moun gen don priyè, se kote l ou vini. Ou wè m deplase, se Sodom m ye la. Ou konprann? M te ka al fè live ap bagay, jodi a m t ap gen nenpòt 18, 20 moun, men poukisa? Se pou priyè, pou moun k ap ede nou chak jou, pou moun ki sou pye yo, pou Bondye kapab ede yo gen sante pou yo ret nan travay yo. Ankò, m pral pale avèk manmi an. Sèlman w ap ekri non w pa lafwa. Ou konprann? W ap jis ekri non w pa lafwa. Ki, ou pa vini baz? Bon, ou di m ou bezwen m anpi aprè sa. E alò, jan nou di w la, nou bezwen jis ekri non w. E jan m di w la, li yon ti jan fè nwa, men se kay. Kay la, se nou menm ki te pentire l. Ou konprann? Nou te pentire kay la. E, wè kay la toujou byen bèl. Wè, kay la toujou byen bèl. Ou konprann? Wè tout sa e travay nou te fè. Bon, m fon ti montre w. Alò, manmi an ba nou pèmisyon. Malgre l pa t konnen nou t ap vini, wi. Wè. Sa se kay nou. Ou gade la, wè, tab. Ou konprann? Ou konprann, w ap gade pou wè. Sa se kay nou te fè sa, nou met Canal Plus. Ou konprann? Sa se nan fenèt yo met yon bagay sèlman, men w ap gade pou wè. E jan nou di w la, nou mande moun yo e ki la. Nou mande moun yo ki la pou yo ede nou priye. N ap mande moun yo. E nou prale. E n ap mande moun yo ki la. E manmi aktyèlman la ou pral chante youn ou de chan kreyòl m pa konnen. Apre sa la, pou rezon ke nou vini byen detèmine a, sa se yon priyè ou pral fè la, yon priyè de yon priyè kote ke gerizon, yon priyè kote ke se pou sa menm mwen te vini jodi a la. Sa tou mete l nan valiz ou a. Ok, mèsi. Ou konprann? Sa se yon priyè menm nou pral fè a, se yon priyè pou gerizon. Yon priyè de, an nou di gerizon. Delivrans. Delivrans. Ou konprann? Se poutèt sa m vini, m konnen Bondye renmen lè moun fè pati pa yo a. Jodi a la m te ka yon kote la m ap ede moun nan lari, men m santi ke gen anpil moun k ap boulvèse. Se sa k fè m sèlman mande moun yo manmi pou yo just mete non yo. Jis mete non yo pa lafwa. Non an, se pa di lè w met non w lan se mwen k ap fè yon bagay. M pa ka fè anyen. Se yon pechè m ye. Se yon pechè m ye, m pa ka fè anyen pou moun. M ankouraje w. Ou konprann? Men, jis ekri non w. Jis ekri non w. Ou vle ekri non fanmi w. Se yon priyè ki pral fèt espesyalman pou moun ki toujou avèk nou yo. Pou moun ki pa janm avèk nou pou la premyè fwa y ap swiv nou, ki ka gen yon pwoblèm. Egal, ouvè kè w. Se priyè sa nou vin fè. Se pou sa nou te vin Sodo menm. Se maten an lè m ap vin Sodo, pandan m pral vin Sodo, yo fè m konnen ke gen lanmò. E m pase lakay lanmò a, bagay antèman, menm bagay antèman wè yè, ti dam nan mouri, se jodi a tout bagay gentan fèt la. Tout bagay gentan fèt. Paske yo pa kite mò a. Alò m pase, m pote sipò pa m fason m kapab. Egal ou menm ki kwè ke gen yon Bondye, se yon sèl bagay anpil moun pa konprann. Se kwayans ou wi. Yo pa kwè, anben sa m sot di yo la. Ou pa konprann. Tankou si w kwè yon bagay enposib. Mwen menm, lè l ap fèt, mwen menm lè Bondye te ban m revelasyon. Bondye moutre m ap vole an Ayiti. M te kwè. Ou te kwè vole a se travay Bondye. Se travay Bondye m ap vin fè epi m deside m vin Ayiti. Nòmalman, w obeyisan. M obeyisan. Wi. Men jounen jodi a la, si m t ap di Bondye, m pa ka vin Ayiti. Oh, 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 si ou ta pran bagay la kontresans, ou ta di, oh, a pa e vole, an men m pa bèt, m pa ka vole. Wi, m pa ka vole. Ou pran bagay la kontresans. M pran ni kontresans, m di Bondye. Ou ta pran kontresans. Wi, m te ka di, ah Bondye, ou vle m Ayiti, Ayiti tou pa bon. On vye peyi. On vye peyi tèt chaje, se sela. M te vini. M fè fwa paske m konn Bondye ki gon konsèvasyon. Bondye kapab. Li ka konsève m. Bondye ka konsève m. Nòmalman. E jounen jodi a la, men 6 desanm la, nan 2, 3, nan 3 semèn la manmi, mwen pral genyen 11 an. 6 desanm ap fè m 11 an. Nan travay. Nan travay la. M fè 15 an ale vini, 4 an ale vini, men mwen gen 11 an menm nan travay la. Men, se paske m kwè. Si w pa ta kwè, se yon gwo travay li ye, ou pa t ap kapab fè l. M pa t ap ka fè l. Pafwa moun konn ap joure m anpi, oh, y ap mande pou yon moun. E paske m kwè m ap jwenn donasyon. M konn fin mande yon èd pou yon moun, manmi. M pa jwenn li non. Moun ap moke m. Y ap di, eh, te pa fè tèl jan. Epi m gen yon moun ki rele m, di Mackenson, men sa m voye pou ou. San moun nan pa t konn pwoblèm. San moun nan pa. Sa vle di, pafwa ou ka fè inèdtan. M konn fè inèdtan m ap pale devan moun. Y ap sipriye, tanpri, ban m yon 20 dola, tanpri, ann nou ede. Li pa fèt paske Bondye wè m kwè gen yon moun ki rele. M sonje gen yon lè nou gen yon pwoblèm, yon kay pou yon moun. Anpi, li pa ka fèt. Anpi anpil moun nan live la t ap joure m, y ap di m betiz, y ap di m ki foli misye gen la, ou kwè nan yon bagay kay deja, bon, y ap pede pale m pa okipe yo. M mande, m mande, pa gen yon moun ki okipe m. Anpi sa w konnen k pase? M annik ale lakay mwen, kou m al lakay mwen, m gen yon moun ki rele m di Mackenson, pou bagay kay la tande m ap voye 3000 dola. 3000 dola ameriken. Lè sa a, e. Moun nan pa sezi, moun ki t ap di sa, si l ta konn sa, l ta sezi. Li ta sezi. Non, yo te vin konnen apre paske dam sa m kwè l rele Pearl Queen. Pearl Queen. L annik voye li. Lè sa, on moun, moun yo te gen 4 sòl yo te gen, sòl kay la sèlman. 4, 4, ann di 4 chanm kay. E moun yo vin mete blòk, kareman kay la kouvri, mete pòt. Sa vle di se kwè pou kwè. Se kwè, ou konprann, se aji fò. Mwen menm, tout sa w wè m fè ann Ayiti, se kwè. Se kwè m kwè l ka fèt. Wi. Ou konprann? Mwen kwè l ka fèt. Mwen kwè Bondye ka itilize yon moun. Sa vle di ou menm ki la, ankò jis mete non w. Manmi an pral fè priyè sa pou ou. Se pou priyè sa menm nou te vini. Egal prepare kè w pou Bondye ka reponn, reponn priyè w la. Nenpòt sa l ye. Ou konn sa k ap trakase w la. Ou konn sa k ap ba w pwoblèm nan. Ou konn sa ki enpeche w la. Ou konn sa ki mete dlo nan zye w la. Sa ke pyès moun pa konnen an. E Bondye konnen l. Alò, e pou sa nou te vini, ouvè kè w. Ouvè kè w e pou nou kapab e jere sa. Manmi ou mèt ale wi. Jezi ou ki renmen mwen, kite mwen ale jwenn ou, tout lòt azil kapab lè lanmò menase mwen, kache mwen, o Sovè mwen, pandan tout louraj lavi, resevwa mwen alafen nan lapè ki pap fini. Ou se sèl refij mwen genyen, nan mwen pa gen lòt espwa. Tanpri pa bandone mwen, Sovè m lè tout bagay nwa. Mwen vle konfye m, mwen vle konfye m nan ou sèl. Mwen pa bezwen lòt bagay. Mwen se ou menm ki vrèman sen, ou se gras e verite. Mwen pa bezwen lòt bagay pase ou bon m Jezikri. Se ou menm ki te konn bay lasante e menm lavi. Mwen menm mwen m pa vo anyen. Mwen menm mwen m pa vo anyen. Se ou menm ki vrèman sen, ou se gras e verite. Genyen anpil gras nan ou, pi gran pase peche mwen. Gras ou se yon bagay dou, kite li travay nan nou. Jezi ou se sous lavi, ban m lespri ou san mezi. Jayi nan mwen kòm yon pi, ou se gras e verite. Wi, kounye a, kòm mwen te ba nou ki egzèsis pou nou te fè lè se lapriyè. Egzèsis lapriyè se pa lòt fason, se toujou kite kè ou an plas. Se toujou asire sou yon sèl moun. Ou pa asire sou pye bwa ni wòch, ou pa asire sou okenn lòt bagay. Menm lè ou te gen yon doktè, wi, k ap ede w, wi, ou konnen l ap ede w, wi, men se pa sa k fè ke w asire sou li. Paske w gen yon doktè ki doktè Bondye a, li menm li te deja avan, ou oblije aji fwa ou sou li, piske se li menm ki fè w, li konnen tout kòman w fèt, e doktè a pa konn kòman w fèt, men li menm, Bondye k kreye w la, se li k tise tout venn ou, li konn tout kòman w fèt, li konnen tout ou menm, e l konn sa w ka sipòte, e sa w pa ka sipòte tou, e sa k fè. E li menm ou oblije fè konfyans. Ou malad ou fè l konfyans. Ou bezwen yon kòb ou fè l konfyans. Ou gen yon pwoblèm ou fè l konfyans. Ou menm lè se yon kolonn konplo yo fè kontre ou menm, e ou ta yon moun ki ta bezwen ap sere, men ou se Bondye pou fè konfyans nan tout bagay. Depi ou fè Bondye konfyans, l ap mete w aklè, l ap fè tout bagay pou ou. Men, si fwa w ap pwomennen, fwa w pa asire nan Bondye, bon, ou pa menm bezwen di yon moun priye pou ou tou, piske fwa ou p ap ka, li p ap ka reyalize. Sèl fwa moun nan sèlman p ap kapab reyalize. Se ou menm ki pou mete ansanm ak moun nan pou nou de a kolabore nou, konte sou Bondye. Wè? Konte sou li. Wi, paske nou gen anpil moun, nou gen yon zanmi nou la ki gen mari li ki pa pale. Ou konprann, nou gen anpil, anpil, anpil moun. Konte sou li. Anpil moun k ap d'heure en heure. K ap soufri. Paske Bondye li menm, li geri avèg, li geri bwate, li geri moun ki, anfen, bèbè, li geri moun ki gen demonyak, li geri moun ki genyen, ki, anfen, te gen yon mesye ki te nan pri, ki te nan simityè, li te gen yon lejyon demon te sou li. Mesye a yon lejyon tèlman li pa kapab sipòte l, se moun, se nan simityè yo mete l. Yo mete l nan simityè kòm zonbi, epi l tou vivan. Sa k fè sa? Paske li te gon yon demonyak ki te depase, li te gon pil lejyon, yon lejyon demonyak ki te sou li. Anben, Jezi te pase, l te wè l nan pwoblèm nan. Li te fè lage l. Demonyak yo te antre, te al jete kò yo nan lamè. Li te chase yo al nan lamè, li te chase yo ale nan rak bwa. Li te chase yo. Bondye gen pouvwa pou l fè tout bagay. Tout sa w wè w pa ka, ou pa ka konprann, Bondye ap ba w opòtinite pou konprann li, men an fason ke w ap ouvri fwa w bay Bondye, pou w kwè Bondye ka fè vre. Èske w konprann? Bondye ka fè tout bagay. Te gen yon nonm ki te kouche, ki te gen 38 an, depi l te malad, nan yon bò akote yon pisrin de Betesda. Betesda, moun ki te gen plis fòs. Yo nik al vole nan dlo a, yo tonbe, yo geri, yo tounen al lakay yo. Sepandan, mesye sa a, li pa te kapab. Konprann? Gon fason ou malad, ou ka fè yon egzèsis a kò w, men li menm li pa t kapab. E kouche l te oblije kouche, jis li gen 38 an kouche. Egzamine w, 38 an li gen kouche. Paske l pa wè kòman, piske chak moun annik kouri yo voltije. Li menm fòk se yon moun ki pou ta ede li pou antre l nan pisrin nan. Li pa jwenn moun. Jezi pase, li wè nonm nan kouche, l di ou menm, e ou menm? A pa tout moun a pral geri ou menm sa k pase w? Li di, a, m pa ka leve, m pa gen yon moun non k pou leve m non, mèt. Jezi di, sa w ta vle? Kounye a w ka di sa w ta vle tou. Li di, enben, m vle, m vle, m ta vle geri. Li di, enben bon, pran nat ou. Ou mèt leve, wi, pran nat ou. Le menm enstan, Jezi annik kanpe anfas li sèlman. Li di, pran nat ou. Epi nonm nan gentan prese l ranmase nat li atè a, nonm nan pati. Èske nou wè kòman yon Bondye gen pouvwa? Enben, ou menm tou, si w gen yon pwoblèm, Bondye kapab ba w solisyon. Si w aji fwa w, èske w konprann? Aji fwa w. Kounye a la menm, Bondye kapab ba w solisyon. Ou menm ki bèbè, ou menm ki avèg, ou menm ki, anfen, gen yon bagay ou pa kapab, yon bagay ki konn kokobe moun yo ta sou ou. Fè, rele Bondye kounye a, aji fwa w kounye a, nan kè w, di Bondye, m bezwen menm kokobe, m bezwen pou m dwat, m bezwen pou m dwat, epi ap pase men w sou ou, ou te mèt kanpe, ou mèt chita, ap pase men w sou ou, Bondye, m ta renmen pou m dwat, Bondye, m ta renmen pou m dwat. Ou menm si e bèbè w ye, m ta renmen pou m pale, men w ap di sa nan kè w. Ou konprann, w ap bougonnen pawòl la nan kè w. Kounye a menm, o non de Jezi, bèbè pale, avèg wè, e soud tande. O non de Jezi, bwate mache. O non de Jezi, viktwa. O non de Jezi, la gerizon. Jezi k konn geri a, Jezi k konn delivre a, Jezi k konn wè ti kraze, ki konn kraze barikad la, Jezi k konn fè mirak la, Jezi k konn fè gras la, Jezi k te geri Batime a, Jezi k te geri Laza, ki te gentan gen 4 jou nan tonbo, gen move sant Laza, ki te gen 4 jou nan tonbo, ki pa t konnen anyen k ap pase. Jezi te ale, li te mete l deyò. Jezi sa, se li menm m ap rele, se li menm m ap priye, se li menm m ap rele kounye a. Moun yo ki gen, ki bèbè lòt bò a, Senyè. Moun yo ki gen, anfen, demonyak kounye a. Moun yo, Senyè, ki gen pwoblèm astwòs yo pa ka sipòte. Senyè, moun yo ki pa ka resevwa piki ankò tèlman yo pran piki ka doktè. Mwen mande w souple pou w al fè yon mirak pou moun yo kounye a Jezi, pou moun sa yo geri, pou yo kanpe, pou yo mache, pou yo kouri, pou yo voltije, pou yo ka vin sèvi w. Byento yo ka sèvi w, chè Senyè, Bondye vivan, Bondye ki te trete paralezi a, Bondye ki te fè paralezi a kanpe a, Bondye ki te fè paralezi a kanpe dwat la, Bondye ki te fè mirak, ki te opere pwodij e ki te pèmèt, Senyè, ki te pèmèt lè twa Ebre ki te nan yon gwo founèz, wa te mete yo, Senyè, ou te fè yo, ou te fè wa a wè anj ou te kanpe nan dife a ansanm avèk yo a. Jezi, ou menm, se ou m ap priye pou moun NBS yo kounye a. O non de ou menm, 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 Senyè, derape avèk moun yo. O non de ou menm, poze men w, poze men w, poze men w, poze men w, Senyè. Senyè, poze men w, poze men w, poze men w, poze men w, Senyè, sou demonyak la. Poze men w sou bouch bèbè a, Senyè. Poze men w, poze men w, poze men w, poze men w sou moun nan. Se tansyon k jete l, rale tansyon an, voye jete, bay moun sa libète pou l pale, pou l alèz. Kounye a, Jezi, fè sa pou li. Moun nan ki malad la, ki pa ka pote l, ki pa ka pote kò l la. Kounye a, Jezi, o non de ou menm, m konnen w te geri nonm paralize a, m konnen w te geri nonm demonyak la, m konnen w te geri fanm ki gen pèt de san ki te fè 12 an, ki te dezespere a. Jezi de Nazarèt, o! Ale e bay moun sa yo libète. Bay moun sa yo libète. Bay moun sa yo libète. Apre m ap temwanye grandè w. Apre y ap di m sa, mwen m ap temwanye grandè w. Apre m ap ba w louwanj. Apre m ap jene. Apre m ap pale pou ou. Apre m ap, anfen, m ap leve men m anlè pou ou, Senyè. M ap tann pou moun sa yo voye di m ke yo jwenn, yo pa bèbè ankò, yo pa demonyak ankò, yo pa paralize ankò, yo pa gen okenn pwoblèm nan kò yo, ni yo pa razè, ni y ap travay, yo pa manke jwenn travay, se yo k ap derefize travay, yo pa razè. Pou moun sa yo voye di sa, mwen menm menm pou m remèsye w, pou m voye men m anlè, pou m ap ba w onè, glwa, louwanj ou menm sèl merite. Jan w bon kè, Senyè, jan w bon, Letènèl, jan w bon, jan w renmen wè bon bagay, jan w renmen fè gras, jan w renmen opere pwodij, travay ou se fè mirak, travay ou se opere mirak, travay ou se fè gras, travay ou se geri, travay ou se sove, travay ou se fè mirak, travay ou se bay libète, travay ou se wetire moun ki nan gran pwoblèm pou yo gen tèt yo an pè, pou yo ka ba w onè ou merite, chè Senyè. M konte sou ou wi papa. Fè sa pou yo wi. Geri yo wi sa k gen malad, sa k gen lafyèv, sa ki gen demonyak, sa ki gen tèt fè mal, sa ki gen vant fè mal, sa ki gen yon bòy li pa ka reziste, sa ki genyen kowona. Jezi, ou menm ou se yon Dye vivan, ou ka fè mirak, ou ka opere pwodij. M konte sou ou wi Senyè. M konte sou ou. Konte si li d'heure en heure, tant que dure le combat, que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Nou ankò nou tout moun ki avèk nou. E nou di w sa, sa se moman pa w li ye. E se poutèt sa m pa t al nan lari a. E mwen vini nèt sodo, mwen pase nan bagay lanmò a, m bay patisipasyon pa m fason m kapab nan lanmò a. E apre sa m te vini la. M konnen ke gen anpil nan nou menm k ap soufri. Gade Mètelis. Nou gen de se de moun mwen pa janm pale avèk yo. Gen moun menm ki toujou anba live la, toujou ap ede men m pa konn non yo, men Bondye konn non yo. E se rezon sa, mwen te vini la. Paske si pou nou, nou toujou ap ede travay la, se pou Bondye li menm pase avèk nou. Wi, nou beni, lè w bay ou beni. Men, gen de se de priyè ki pou fèt pou nou menm. Paske travay sa a se yon travay ki gen tout ladan l. Ou kriye ladan l, ou souri ladan l, ou konprann, kè w fè w mal ladan l, ou gen kè kontan ladan l. Sa se yon travay ki vrèman, vrèman, vrèman espesyal. E san ou menm, travay sa pa t ap ka la. E mwen menm m di w sa, mwen toujou priye pou nou, chak grenn moun, lè nou pral dòmi. Kit se sa m konnen, kit se sa m pa konnen. E se pou m mande Bondye, pou Bondye reponn priyè nou. E m kwè gen anpil nan nou priyè nou ap reponn. Paske nou pa ka viv san lòt. Nou pa ka viv san lòt. Menm jan moun pa ka viv san manje, moun pa ka viv san bwè. Se konsa. Nou pa ka viv san ou menm, nou pa ka fè travay sa san ou menm. E ou gen enpòtans, ou gen valè pou nou. Se pa lè w ap pede bay, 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 bay. Non, ou gen enpòtans, ou gen valè. Si Bondye pa ba w sante, si Bondye pa pase avè w, kijan w ap ka bay donasyon? Si Bondye pa pase avè w, si Bondye, kouman w ap ka peye telefòn ou pataje live la? Ebyen jounen jodi a la mwen menm, m te mete l de kote, kote m te di nou pa bezwen yon goud nan men pèsonn. Men son sèl bagay nou vin fè. Nou vin priye pou ou, nou vin, nou vle w konnen ke nou renmen w. Nou vle w konnen ke donasyon yo pa anven. Tout jès ou fè avèk nou pa anven. Nou vle fè w konnen ke nou se yon fanmi. Chak 3 zè 30 oubyen 3 zè oubyen e lè w moute a. Ou se yon fanmi pou nou e nou apresye w. Anpil moun fè travay la parèt tankou mwen menm m se yon bèt nwa m pa bon men pa an reyalite se pale m pale konsa men pwofon nan kè m moun konnen ki moun mwen ye. Ou konprann? E m vrèman apresye. Se yon moman pou m di w ke m apresye w. E Bondye li menm ap delivre w nan pwoblèm ou ye a. Gen anpil nan nou, nou p ap travay. Gen anpil nan nou sante nou pa nòmal. M konnen gen anpil NBS ki yo nan biznis, biznis yo pa vann. Gen anpil NBS k ap soufri. Gen anpil moun Chili, Brezil, Kanada, Sendomeng, tout moun nan mond lan ki gade nou. Enben, nou vin di w ke mèsi. Paske ou menm, moun ki pa konprann pa konprann, men nou se yon fanmi. Se paske nou se yon fanmi ki koz m ka vin Sodo, m vin lakay manmi an. Se yon fanmi nou ye. M vle w konnen ke mwen renmen w. Se nòmal se yon moun k ap fè maledve pa respekte. Ou konprann travay la, ok, sa ou, e pa de moun sa n ap pale. N ap pale ou menm ki respekte travay la. Ou menm ki fè pati de travay sa. Ou menm nou se anti strès ou depi nou pa moute, ou pa twò mal alèz. Anben, nou se yon fanmi. E m vle w konnen ke nou renmen w. Ou konprann? Nou renmen w. Ou gen valè pou nou. Ou konprann? San ou menm nou pa ka fè sa. San ou menm ki kenbe telefòn nan k ap gade a nou pa ka fè l. Ou gen valè. Ou gen enpòtans pou nou menm. E n ap toujou priye pou Bondye ka ba ou sante. Pou Bondye ka pwoteje w. Pou Bondye ka fè w gras. Pou Bondye ka epanye pitit ou. Paske si yon bagay rive pitit ou, se ou menm li rive tou. M di chak grenn moun ki la. Paske nou konnen bagay yo vrèman difisil nan tout peyi a, nan tout mond lan. Men jodi a nou te mete l apa pou nou te ka di w nou renmen w e nou priye pou ou e nou konnen o non de Jezi priyè sa ap reponn paske nou konnen nou gen anpil moun. Poutèt moun nan moute, moun nan voye yon 20 dola, yon 30 dola, yon 50 dola, yon 100 dola, sa vle di moun nan pa gen pwoblèm. Moun nan gen pwoblèm. E jodi a nou chwazi bliye pwoblèm moun pou nou fè w konnen ke pwoblèm pa w la Bondye ap rezoud li paske chak jou nou fon jan pou nou rezoud pwoblèm moun. Chak jou. Moun m ap pale nou konn kiyès nou ye. Chak jou nou vini, n ap gade pou nou wè ki pwoblèm moun gen. Lè moun nan grangou kè nou fè nou mal. Lè moun nan pa ka manje kè nou fè nou mal. Lè moun nan gon malad kè nou fè nou mal. Be, menm jan demwazèl sa ki te bezwen, ki pa t gen kabann nan, ki malad nan bouch la, li pa t gen kabann pou l te dòmi. Jodi a nou achte yon kabann pou li. E nou ba l kòb. E li gen pou l al opere la, m kwè madi li pral opere. Li gen telefòn. Ou konprann? Menm jan nou delivre demwazèl sa, se pou menm Bondye sa delivre nou. Petèt se yon 100 dola, yon 50 dola nou te voye, yon 10 dola, yon 20 dola ki delivre demwazèl sa. Men petèt se pa yon 50, yon 100 dola ka delivre nou. Se plis ki ka delivre nou. Ke Bondye Abraram, Bondye Izarak, Bondye Jakòb, Jakòb, Bondye gen tout pouvwa delivre nou. Se nou menm. ki merite gras devan Bondye. Se nou menm ki merite favè paske nou gen nou fè gras avèk moun k ap soufri. Nou fè moun yo fa, nou rann moun malere k ap soufri favè. Men jodi a nou vle di w konsa ke se moman pa w li ye. Se moman pa w, ou espesyal, ou gen enpòtans. Pa kite moun k ap fè w konprann ke Mackenson se yon bèt nwa, Mackenson se sesi sela. M se yon moun ki trè respekte moun, m se yon moun ki trè rekonesan, m se yon moun ki, mande nenpòt moun ki konnen m, m pa yon moun ki engra. M trè rekonesan. Pafwa yon moun ka di yon bagay, m ba moun nan yon, m bloke, m ba l yon kòmantè, m ba l yon repons. Sa pa vle di ke m pa rekonesan anvè nou menm. Paske m pa ta ka fè l. E se si m te moute live, m te gen zewo moun k ap gade m, sa m te ka fè? M pa ta ka fè anyen. Men m vle di w konsa ke jan w ap pede delivre chak jou a, m mande Bondye pou Bondye kapab delivre w. Jan w ap kase chenn, jan w ap tiye vè nan vant moun k ap soufri ann Ayiti a, ke Bondye fè menm bagay la pou ou. Paske si Bondye pa fè l pou ou, Bondye pa renmen moun ann Ayiti yo. Si Bondye pa delivre w, si Bondye pa fè w jwenn travay, si Bondye pa ede w, enben, Bondye pa renmen moun ann Ayiti yo paske fòk ou genyen pou bay. Si w pa, ou pa ka genyen si w pa bay. Menm ou menm ki moute, fò w peye telefòn nan, menm ou menm ki pataje live la. Se kèlke choz. Kanmenm nou te di sa talè a, men kanmenm 15 mil moun te pataje lè n te di sa. Egal mwen vle fè w konnen ke n ap panse avè w. Manmi sa li menm, l ap jene pou ou. Lè 3, 4 moun vin jwenn li, yo fè plizyè jèn pou nou NBS. Depi yon moun malad nan NBS, yon pwoblèm, se la m kouri vini. E pa vre manmi? Wi. Se la m kouri vini paske. Se chak vandredi swa m fè jèn la. Chak vandredi swa. Chak vandredi swa. Egal m vle w konn. M fè lè maten, m fè vandredi swa lakay mwen. Ok. Sa vle di gen jèn prèske 2 fwa. Gen jèn 2 fwa nan semèn nan pou ou menm. Pa gon moun. Pa gon moun ou panse ke lè m aprann yon bagay de moun nan, nenpòt moun li ye a. Kit se yon moun ki te byen avè m, kit se yon moun ki pa t byen avè m, kit se yon moun ki te konn gade m, oubyen ki pa gade m ankò, kit depi se yon moun, depi m tande moun nan gen yon bagay ki grav, m kouri vin la. Pase pi gwo èlmi nou se maladi. Pi gwo èlmi nou se maladi. Jodi a m santi m kontan. M santi m kontan. Paske si chak jou n ap pede panse avèk malere, chak jou n ap pede panse a malere, ki sans li fè mwen menm jodi a pou m pa ka panse? Depi yè wi m gentan di sa. M di jodi a se jou pou NBS yo. Depi maten wi gen priyè k ap fèt pou nou. Depi maten wi gen priyè k ap fèt pou nou. Gen priyè lakay madan Oscar k ap fèt. Gen priyè lakay lòt manmi nou te ede ranje kay la. Gen priyè lakay manmi sa. Lè lè a rive, m rele 4, 5 moun, m di, nou an danje wi. Gen moun ki gen pwoblèm nan NBS. Alò, ou p ap janm pa gen enpòtans pou nou, ou p ap janm pa gen valè pou nou. Menm moun pafwa ki ekri m sou Facebook, sou WhatsApp, pa Facebook paske m pa gen Facebook, ki ekri m sou WhatsApp ki pa ka jwenn m paske pa jou m resevwa 7, 800 mesaj. Pafwa m konn jwenn 1000 mesaj. Pafwa m reponn yon 50, yon 150, m pa reponn tout moun. Mal sa pa vle di ke m pa ka ap fè yon travay konsa pou m pa apresye moun. Paske kisa m ye san nou menm? San donasyon nou? Wi gon Bondye, men si Bondye, si nou pa gen kè Bondye pa ka touche kè a. Ou konprann? Alò, tout moun ki kontan ti moman sa, ki kontan nou te pase ti moman sa avè w, mete glwa a Dye. Mete glwa pou Jezi. Tout moun ki te kontan. Alò, se nèt Mibalè m pral la, nou pral pran prèske nenpòt inèdtan nan wout. Paske se Sodo m ye la. Men m te fè sa depi midi m gentan deplase. Prèske onzè, prèske onzè konbyen? M deplase pou m vin Sodo, pou m te vini, pou m te pran san m, pou m rete, pou m pase nan bagay lanmou, apre sa pou m vin la. Sa se pou ou l ye. Si w santi w ke w kontan. Paske fòk ou, m pa pral pran pòz fè yon pakèt grimas, men ou gen enpòtans, ou gen tout valè. Si w kontan sa, ou ka sèlman mete glwa pou Jezi, glwa a Dye, oubyen glwa a Jezi. Si w kontan moman sa. Sa se yon bagay ki fèt chak jou pou ou menm wi. Se yon bagay ki fèt chak jou pou ou menm wi. Men, si l pa fèt devan w, ou ka panse m pa priye, ou ka panse nou pa gen moun k ap priye pou ou. Nan tèt pa w, ou panse, non, nou t ap gentan. Men mwen menm ann Ayiti, si m pa t gen yon gwoup, yon gwoup 6, 5, 6 moun k ap priye pou nou. Ou konprann? Jèn prèske 2 fwa pa semèn, k ap priye sou jenou, k ap priye pou travay la, pou pwoteksyon m nan lari a. Ou konprann? Alò, vrèman fatige. Demen si Dye vle n ap monte. Nou prale jwenn pou n ka ede kèk moun nan lari a. Ou konprann? Egal. N ap di w nou renmen w. N ap di w nou renmen w. Ou konprann? Alò. E li gentan fè nwa, fòk nou ale paske se Sodo nou pral pran, pral pran nou inèdtan anvan nou rive. Fòk konnen gen anpil kote k danje. Fò m ale lakay kounya. Bon, manmi. Nou salye, nou salye Mik, nou salye Kem nan live la. Bon, manmi, nou prale. E n ap rete an kontak. Bon, lòt bagay telefòn, te di pou bagay telefòn nan. M ap pale avèk. E di Chris, pran nimewo telefòn Savio, tande. Tande Delis. Ok, pou rele li, pou l kapab jere bagay la pou manmi an. E, bon, manmi, m prale, kite yon ti kòb nan men w. Mèsi wi. Ya, de rien. Di Bondye mèsi. Kite yon ti kòb nan men w. E, nou ka ale. Fò nou ale. Kounya nou nèt Sodo, fòk nou ale. Jodi a m pa t pran lari a. Men non, manmi. Manmi, men. Savio men. Sa e pou ou. Mèsi. Mèsi. Di Bondye mèsi, cheri. Tonton, ann ale. Ann ale, tonton. E, de, e, e, gon bagay y ap bagay, y ap tcheke w tande, Savio. Pou manmi an, tande. M pa mouri. Ann ale, wi. Ann ale, ann ale. Ann ale, wi. Ale, se men di Chris. Asire m pou ban mwen pou la kraze tou. Lè m rive. Salye la fami. Manmi, pase bòn nwi, wi. Salye tout moun mwen. Dakò, manman. Tonton. Tonton, wi. N ap vin rekouvri, rebay kay la, tande. Repentire kay la pou desanm nan. Tande? N ap repentire lè fini, manmi an gon anpoul. Manmi an gon anpoul ki anndan, ki pa bagay. Pou desanm nan pou nou voye manmi an fre. Tande, Dede? Pou manmi an nòmal, n ap pentire. N ap ranje anpoul la, Canal Plus la tou. Paske ou konnen. Hein?